kisa nou fè la? Oh, non monchè, bon m gen pou m prepare m la, m pral desann anba la. Anba ki bò? Ayiti. Ayiti? Men wi. Ou genlè fou. Kòman fou a? Ou pa tande sa k ap pase an Ayiti la? Ah, nan laj m ye la, jounen jodi a, ou ta panse m ka moun ki ka fou? Non monchè, se ou k jèn gason, se ou k ka fou. Ayiti, pa gen moun ki ka al Ayiti. Pa konnen Ayiti kounye a se moun ki, ou pa konn ki moun ki prezidan Ayiti kounye a la? Eh, ki moun? Se Izo, kòman sa, Lanmò 100 jou. Se nèg sa yo ki prezidan oubyen k ap gouvène Ayiti. Ou pa, se, wi, m pa nan ba w konsèy non frè m. Non, ou genlè pa byen konprann sa m di w la. Se bagay la Ayiti kounye a la se chak moun k ap fè yon ti kou. Ti kou ki? Ti kou, ou pa konnen chak 4 an, chak 5 an gen yon ti kou? Non, m poko konnen non. Wi, kounye a la, nèg yo, yo te fè yon ti kou sou Mateli, menm lè a m pa t la, m te deyò. Men kounye a la mwen m ap desann nan ti kou nèg yo te fè sou Mateli a, kounye a la, nèg yo touye Jovenel, tout moun a ti katab yo la pral fè yon ti kou, mwen menm m pral prezante m pou m al fè yon ti kou tou. Ou pral poze kandida pou prezidan? Non, ki jan kandida? A se kandida. Pa n ka fè kandida kounye a. Se ale di nèg yo, w ap ba yo tout pòs minis yo, y ap fè sa yo vle, y ap gagote lajan sa yo vle. Sa l ye? Tou ban m prezidan. Konsa bagay la ye la a? Tèt chaje. Depi m di yo tout lòt minis se pa l, PM pa l, non, depi m di PM pa l, minis de la jistis, minis de la sante piblik, depi m di m ba nou tout bagay, lenteryè, epi se fini. Kòm se pa nan eleksyon w prale, men mwen, m gen nan tèt mwen, m gen nan tèt mwen, m panse nan pou panse pa m. Si yon moun ta bezwen prezidan an Ayiti, m panse fò te kapab vini avèk menm rèv Jovenel Moïse yo. Sa w di la? Wi, m panse a rèv sa ou ta vini. Rèv Jovenel la w di? Wi. Mwen menm ou ta renmen kwè se nan rèv Jovenel la, m p ap janm mouri. Non, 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 non.